Oh. Papa. Oh, ok. Ah, depi m wè w sot nan mouda pye bwa, w sot priye? Wi, m sot priye pou Ayiti. Ah, ok. Paske nous sommes tout aux abords du temps des troubles. Ah, m Èske fò w ka konprann sa trè byen, paske jan bagay yo ye la, e ou konnen, gon bann maladi ki deyò, pitit. Ou konprann? Paske te gon premye maladi ki te vin jwenn, ki te rele chikungunya. Ayisyen te bay yon ti non ki te rele chicken gouyad. Men mwen m te di chicken gouyad devan, ki lòt ki dèyè. Men se sèl Bondye k konnen ki lòt maladi ti dèyè. M konprann. Ou si w? Wi. Men si w konprann, poukisa sa w gen? Tonnè. Sa w gen w gade m konsa? W abiye wi, gadon soulye. Soulye sa w wè la, se yon soulye de sistèm wi. M al legliz avè l. M al jwe foutbòl avè l. E depi m al jwe avè l, m p ap pèdi a 0. M t ap jis di w jwaye Nowèl. Nan ki mwa nou ye la? Dat mwa desanm pase? 11 mwa? An non, 10 mwa, sa k pase? Non, tankou ou konnen, e pa anyen non, e jan w abiye a k fè m di w sa. Jan m abiye a, kòman? Men, m santi m nan po m. Jan w ye a, w santi w nan po w? Yes, m santi m trè style. Yeah! Yes! Si w pa konprann mo style a, w ap al nan twazyèm paj nan aritmetik la pou w kab konprann definisyon an. E si w pa konprann li, w ap al nan paj 63 nan istwa Dayiti. Ah, bon, ok, pa gen pwoblèm. Lè granmoun abiye, nou timoun alèkile, fò nou konprann jan nou pale avè l. E felisitasyon. Ou te dwe di m felisitasyon lontan. Enbesil! Nou timoun alèkile. Yo sitèlman eklere, yo di granmoun sa k fè yo plezi. Vès la, se anba goumen wi pou m parèt nan yon zòn pou yo pa wè m. Jou w di m sa ankò, mwen avè w, tonnè kribòt, n ap fout tounen de wòch, oubyen de kalbas, oubyen de brik. Enbesil! Fout fè sistèm nève m moute. E vre wi monchè, lè yon timoun, imajine nou, pou redi w abiye konsa, epi pou wè pou nan je lòt la w pa bon. E nan je pa m, m wè se mwen ti pi jèn jan. Sa k plis vès ke m nan ti fè sistèm nève m moute, lòt la ap di w jwaye Nwèl. Nwa lane sit pa t fin kòdyòm. M pa ka fin kondane Nwèl twòp. Kote moun ka fete Nwèl nan peyi Dayiti? Kounye a vès la yo wè sou mwen wi. Men m pa konprann, sa fè 37 moun ki di m jwaye Nwèl. Bon, sa k pase la? Yon bagay ki wong.